Chanje lide w ap toujou kapab chanje lavi w. Jodi a la nou vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou ou kote nou pral pale de kijan pou sispann fè bagay k ap kenbe w nan menm pozisyon w ye a. Kijan tou pou sispann kòsi m ta di w jan w ap viv la, pou chanje jan w ap viv la, pou chanje mantalite yo, pou chanje jan w ap panse yo. Ou konprann mwen? Paske si w pòv, s on mantalite, ou konprann mwen tou? And then si w pa nan pozisyon w sipoze ye nan lavi a tou, se yon mantalite tou. Jodi a la, nou vini ansanm avèk yon videyo kote nou pral esplike w kijan e kòman ou kapab chanje sa lakay ou. Pou w kapab jwenn yon meyè vi, pou w kapab kòsi m ta di w aprann pran aksyon, pou w kapab fè sa ou dwe fè pou tèt ou, pou w pa rete nan menm pozisyon an, paske nou sipoze chanje. Premye bagay nou ta renmen pale de li, bagay kòsi m ta di w pou ta fokis, pou ta prete atansyon, se konnen egzakteman kijan pou aprann. Paske pwoblèm sa a, nou tout nou genyen l lakay nou, e mwen panse se premye pwoblèm nou genyen. Nou fokis kòsi m ta di w sou yon sèl bagay, epi nou pa janm sispann plenyen. Pou lavi w chanje, fòk ou asepte aprann. Lavi w pa ta just rete konsa, li chanje. Pa gen anyen nan inivè a, kòsi m ta di w, ki annik just rete konsa epi li fonksyone san li pa gen yon rezon. Ou menm, m ta renmen konnen si w satisfè jan w ye a, ebyen lavi w p ap chanje. Si w pa janm fè anyen pou pozisyon w ye a, pou l pran yon lòt direksyon, lavi w p ap janm kapab chanje. Pwoblèm nan, nou pa asepte kòsi m ta di w pou nou admèt ke nou pa konn anyen, pou nou aprann bagay kòsi m ta di w k ap chanje lavi nou nan fiti a. Lavi nou, li depan de nou menm, li pa depan de lòt moun. Sa se dezyèm bagay nou pral pale de li, pou prete atansyon e konnen ke pa genyen okenn moun ki sou tè a ki sipoze fè anyen pou ou. Ou dwe tèt ou, ou konprann mwen, tout bagay ou konnen ki egziste. Ou dwe tèt ou tou pou fè tout bagay pou tèt ou. Paske anpil pwoblèm nou genyen lakay nou, nou pa ajoute valè sou moun nou ye a. Depi lè nou fèt, nou jis al lekòl, nou fè primè lekòl, nou fè segondè, nou fini. Mwen konprann, kòsi m ta di w, peyi a li pa ofri okenn opòtinite pou nou devni yon moun. Men, nou ka kreye nenpòt moun nou vle, depi nou deside pou nou aprann. Se pa lekòl sèlman ki nan lavi a. E nou ka wè kounye a la nou nan yon moman, se pa moun kòsi m ta di w ki al lekòl k ap dirije nou. Ou pa bezwen kòsi m ta di w nan politik pou devni yon moun. Gen plizyè lòt bagay ou kapab fè. Sa pou met nan tèt ou, kisa w ka fè, ou konprann mwen, pou lavi w chanje. Ki bagay ou kapab aprann pou chanje moun ki anndan w lan? Ou konprann mwen? Kijan w pral chanje moun ki anndan w lan? Ki sèvis ou ka rann yon moun epi pou moun nan ka peye w pou li? Ou konprann? Se sa yo pou kòmanse panse avè yo, and then pou lavi a kapab chanje. Pou lavi w chanje, fòk ou met valè sou lavi w. Jan w rele a, non w, li sipoze mean something. Lè yon moun site non w, yo sipoze idantifye de ki moun y ap pale. Lè nou tout menm jan, li pa bon. Nou tout, nou pa ka menm jan. Se rezon sa k fè ou sipoze diferan. Paske lè w diferan, non sèlman ou fè bagay lòt moun chwazi pa fè, sa vle di, sèl ou menm ki vin nan pozisyon w ye a, ou p ap janm kòsi m ta di w gen pwoblèm nan pozisyon w ye a, paske y ap toujou bezwen w. Lavi a, li bèl, sa pral depan de ou menm, de sa w ap regle nan vi w. Sa pral depan tou de sa w fè. Sa pral depan tou de ki valè ou mete sou tèt ou. Si w ap viv isit Ozetazini, ou pa bezwen rete nan yon sèl djòb. Pa bati fanmi w sou yon sèl djòb. Pa aprann yon sèl bagay. Paske depi w aprann yon sèl bagay, ou otomatikman vin viv yon sèl vi. Lè w gen plizyè eksperyans, sa vle di ou gen plizyè bagay ou kapab fè. Lè yo revoke w nan youn, ou otomatikman pa gen pwoblèm. Pafwa gen kèk bagay ki rive nou nan lavi nou, nou panse Bondye bliye nou. Non. Bondye pa janm bliye pitit li. Sa pou met nan tèt ou, pafwa Bondye retire nou nan pozisyon nou ye an e se paske genyen yon bagay ki pi bon pou nou. Li lè li tan pou nou prete atansyon a kijan Bondye pale ansanm avèk nou. Paske pa gen mal vre. Kèk bagay ki rive w se pou w pran yon lòt direksyon. Di Bondye mèsi, sa k rive w la li te ka pi mal, but li pa pi mal. Di Bondye mèsi tou, ou konprann mwen, ou pare pou fè lòt eksperyans. Toujou mete tèt ou nan yon abilite pou aprann lòt bagay. Pa rete nan yon sèl fonksyon nan lavi a. Paske depi ou chwazi yon sèl fonksyon, w ap soufri. Lè ou konnen plis, lavi w vin pi fasil. Li lè li tan pou delibere lespri w. Ouvri lespri w pou w kapab chache konnen kijan pou w aprann. Paske lè w aprann, non sèlman li bon pou lespri w, li bon pou lavi w, li bon pou fiti w. Paske ou gen dwa aprann yon bagay jodi a, li pa itil ou nan menm moman w aprann li an. 5 an, ou konprann mwen, 10 an, w ap wè pou ki rezon k fè ou te aprann tèl bagay. Paske tout sa w aprann, w aprann li pou yon rezon. Ou pa janm aprann pou granmesi. Ou gen dwa panse l p ap itil ou kounye a, l ap itil ou demen kanmenm. Prete atansyon avèk kisa w ap antre anndan lespri w. Se pi bon bagay ou ka fè pou ou menm. Anpil nan nou, se sa ki anndan tèt nou yo ki koz lavi nou pa janm avanse. Nou panse negatif sèlman, nou pa janm panse pozitif. Lè n ap pale avèk tèt nou, nou di tèt nou ke nou pòv. Depi w di tèt ou ke w pòv, ou admèt ke w pòv, w ap rete pòv. Se yon reyalite, jan w pale ansanm avèk tèt ou, se ou menm ki di tèt ou sa. Ou otomatikman mete tèt ou nan pozisyon sa. Se youn nan rezon tou ki fè mantalite granparan nou yo, li lè li tan pou nou kite yo ale. Lespri bon konprann, lespri pozitif, se yon bagay ou bezwen, se yon bagay k ap itil ou pou lavi w chanje. Ou pa ka genyen menm mantalite yo pou expect pou w genyen yon lòt life. Li totalman enposib. Sa w mete deyò nan inivè a, se li menm k ap tounen back vin jwenn ou. Ou bezwen pou lavi w chanje, chanje fason w pale, fason w panse, chanje fason, kòsi m ta di w, ou kominike ansanm avèk lòt moun. Si tout zanmi w genyen negatif, fè lòt zanmi ki panse pozitif. Paske se reyalite a sa. Ou p ap ka gen yon pozitif life ansanm avèk yon gwoup zanmi negatif. Lavi a ap vin konplike nan men w. Fòk ou fè yon chwa. Si w vrèman bezwen yon chanjman nan lavi w. Kontwole moun ou pale chak jou yo. Kijan yo panse, kijan yo reyaji. Èske yo se moun kòsi m ta di w k ap regle yon bagay serye nan lavi yo? Anpil nan nou pa ogmante sou moun ki anndan nou an. Pwoblèm nan se paske si w pa ogmante, w ap rete nan menm pozisyon an, w ap rete nan menm nivo a, pa gen okenn moun kòsi m ta di w w ap kapab ede. Paske lavi a se sa l ye. Lavi a pa tèlman konplike. Se kisa w ka fè nan vi a, se ki sèvis ou ka itil, ou konprann, se kisa ou ka bay enèji w epi y ap peye w pou li. Ou konprann? Se konsa l ye. Toujou make sure nou ogmante sou konesans nou genyen nan abilite, nan bagay nou ka kreye, nan bagay nou kapab aprann. Paske si w bezwen pou fè plis kòb, chache genyen plis konesans. Si w bezwen rich, ogmante sou bagay w ap aprann e chwazi bagay w ap pèdi tan w ladan yo. Paske pwoblèm nan, anpil nan nou, nou fokis sou bagay ki p ap itil moun ki anndan nou an anyen. Se pi gwo pwoblèm limanite. Pou w genyen yon bon mantalite, fòk ou genyen sa yo rele yon menntò. Menntò a se yon moun kòsi m ta di w k ap pote bon konsèy pou ou, yon moun k ap gide w nan chak direksyon ou gen pou fè nan lavi w, nan chak desizyon pèsonèl ou pran, ou gen yon moun ou ka trust, ou gen yon moun ou ka tande, ou gen konsèy yon moun, ou gen jan yon moun, ou gen yon moun w ap swiv, Ou gen yon moun tou, moun nan ou pa bezwen konnen l moun nan. Se yon moun kòmsi m ta di w lè l pale, ou konnen konsèy li bay yo ap bon pou ou. Chwazi ki modèl moun ou vle ye. Paske nou tout, nou gen yon rezon ki fè nou vin la. Si ou santi ou nan menm pozisyon an pou plizyè ane, se paske ou pa janm chanje anyen nan lespri w. Se rezon an sa. Videyo jodi a, nou pote l pou ou pou nou pale, genyen posiblite pou w chanje moun ou ye a. Genyen posiblite tou pou w sòti nan pozisyon w ye a. Genyen posiblite tou pou w sispann di tèt ou ke w pòv. Genyen posiblite pou w kreye yon milyonè pou fanmi w ke w ye a. Premye milyonè fanmi an ka sòti de ou menm k ap gade videyo sa. Pa gen okenn koensidans nan lavi a. Si tout sa m di yo la ou pran yo, ou mete yo an aplikasyon, ou pran aksyon pou aprann. Ou konprann? Lavi w pa ka pa chanje. Paske se sa depi lè w vin sou tè a w ap fè, w ap aprann. Ou p ap janm kapab fin aprann. Di Bondye mèsi ou gen abilite pou wè, pou tande, pou ekri. Aprann zanmi, lavi w ap chanje. Chanje lide yo, lavi yo ap toujou kapab chanje. Si w bezwen pou w ale pi lwen nan lavi sa, fòk ou fè bagay kòmsi m ta di w pa gen okenn moun nan fanmi w fè deja. M toujou di nou, nou chak k ap viv, nou genyen yon moun ki anndan nou ki poko sòti, pèsòn poko konnen, poko rankontre. Sèl ou menm ki konnen moun sa anndan w. Si w pa fè okenn efò pou mete moun sa deyò, moun sa ap soufri twòp. Pa tann twò ta pou chanje, pou bay moun sa, ouvri pòt la pou mete l deyò. Aprann yon bagay se sèl bagay ou ka fè pou nanm ou, pou lespri w, pou lavi w kapab chanje. Paske lè lavi w chanje, ou chanje lavi fanmi w, ou chanje lavi pitit ou, ou chanje lavi ou menm pèsonèlman. Konsèy pa m pou ou, se asepte ke ou konnen ke ou pa konn anyen, pou w aprann bagay kòmsi m ta di w k ap itil moun sa a w ap gade nan miwa chak jou a. Chanje lide nou ap toujou kapab chanje lavi nou. Toutotan anndan pa chanje, deyò a p ap kapab chanje. Si w bezwen rezilta demen si Dye ve, se sa w ap fè jodi a pou w konn kisa w ap fè, ou sipoze chanje l, make sure ou pa rete san w pa fè anyen. Se te konsèy pa m sa a pou ou. Si w rete san w pa fè anyen, pa espere yon bon rezilta demen si Dye ve. Kòmanse jodi a, m garanti w, ou p ap menm kote a demen si Dye ve. Mèsi anpil tout moun. Chanje lide n, chanje lavi n. Si w renmen videyo m yo pa bliye bay videyo a yon like, kite yon comment, epi si w poko subscribe, subscribe ann ede m fè wout la, ann ede m grandi chanèl la yon fason pou chanèl la ka rive sou plis moun. Mèsi anpil tout moun.